Bonjou tout moun, kòman nou ye? M espere nou tout anfòm. Nou konnen platfòm sa, li rele Tandans. Nou pote tout kontni, tout bagay k ap fè aktyalite nan moman pou ou. Ok, jodi an la, m vin pale nou enpe de bif 47 PIC an. Nou konnen ke PIC te mete yon trak deyò, trak sa ki gen 47 sou li. Mwen menm, pou mwen menm, m wè tou de nèg yo byen pase. Byen ke gen fanatik k ap di, a, sa pa bon, gen lòt k ap di se entèl ki pi byen pase. Nou konprann? Donk, chak nèg yo gen fanatik pa yo. E chak nèg yo bon anpil, anpil, anpil. Mwen menm, m bay respè a 47 pèsonèlman paske gen anpil moun ki te toujou ap souzestime misye. On moun tou ki pa byen konn rap, ou p ap konprann nan nivo misye ap rap la. Nou konprann? Men PIC tou, tout moun konnen se yon powèt nèg sa ye, nèg sa konn frape, misye bon anpil. Ok, sa vle di tou de nèg yo gen respè pa yo. Men, apre tout pòs ke 47 te fin fè sou bagay ki gen rapò avèk mizik sa, kote ke li fè konnen se yon mizik yo te gen a de, se yon pwojè ke yo te gen a de. Yè swa, nan yon live ke Gandhi t ap fè, li te envite nèg yo vin pale, byen ke nou pa t wè PIC, live lan te vin koupe, padon. Nòmalman, 47 te vin eksplike kijan bagay la ye. Jodi an, se sa ke nou vin fè w viv la. N ap envite w, ann al gade ansanm avèk mwen kijan 47 t ap eksplike fanatik yo e Gandhi premye kijan sa te ye ki fè li rantre nan estidyo, li bif PIC nòmal. Jou m fè mizik sa, se jou sa enjenyè a di m sa. Misye wè l. Misye fistre. So, se lè sa m di misye, nou n ap fè yon poze sou mizik sa, sòti yon mizik pou clash mwen. Epi apre sa, e konsa n te antann m ap pale a Benz, n ap di, yo, jan m gentan relage yon lòt bagay la, fò w relage yon bagay, epi pou sòti a, pou n sòti a mizik sa. Epi misye di m, domaj, paske mizik la, e tann l ap tann yo bay aksè pou l poste. Yeah. Yeah, paske sa misye di m tou, li di m konsa ke, paske m gen konvèsasyon ke ou te gen ansanm avèk misye yo, bagay sa yo. So, e, no matter what, mizik nou gen talè, no matter what, yon mizik nou gen a de, gade, nou dwe set up sou yon dat. Pa t janm gen yon dat, non. N ap planifye pou nou sòti mizik la. Men nou pa janm chita sou yon dat kote n ap di, ok, le 10 n ap sòti mizik la. Ou pa konprann? Se jis ke nan moman an, misye wè, yo, kòmsi li pran sa pou yon disrespect. Yon lòt sans de disrespect. Pandan men menm m just disrespect misye nan mizik. Bon, ok. E konsa, kòmsi li menm li aji ba, li pran mizik la oubyen m pa konnen whatever. Yo, Men, non, but, tankou si m ap tande mizik sa, nou di n te gentan fè l, nou te fè l, e, konnen li, e mizik sa. The B to the I to the C. Frekante menm enèji, men pa fòk avè w. Nou di menm enèji, nou pou yo, men pa plòk avè w. Se de pawòl, men pa tòk avè w. Gen respè pou ou nan kè m, malgre m konsa kòm yo ka fè w. Paske bòs mwen an pa klòk. Yo ka keyi w avèk kòk ou. Si pwazon lè m avè l yo ka kwòk ou. M te ka frape pa kote, nou nan kichen pa kote, paske blòk mwen an pa klòk. Toujou di m ka pwazone ke m pa ka pa kraze w e finalman se t sa volè mòso je m te tou kase w. BBC ak PIC sa te fini ak de pwason e pa bliye pa kanasi yo te manke manje baton. E depi w fore ladan w pa konn ni fye w pa konn ni tèt pa konn kiyès ki vrè ènmi w e ki zanmi k ap ba w tèt. Mouchwa wouj pou blòf mwen m te kenbe pozisyon nenpòt kote m te ka peye pandan ofon m pa konn ki lè. Lè m ap ekri yon bon klasik sa te voye m al fè pratik m p ap kite l paske ti chèk pou lò m ak chwa otomatik. Kòmantè sou kòmantè pa pran mizik sa pou lapè nou just monte sou yon beat fè lari a tounen pakè. M wè solèy la ap vini sa tou ekri sou figi m lè pou y ap chat sa tou ekri sou fizi m. 2018 te konba bizizi tèt dlo pou lò ba w bereta paske m pa kwè nan bek. Frekante menm enèji, men pa fòk avè w yo. So, nan verse sa, si m ap gade, tankou, e kòmsi ou ba misye respè, e pandan w ap beef li tou, right? Se konsa sa pou nou ekri l. Se yon konsèp menm nou konnen, se kon, wè li, chak grenn fraz nou di sou mizik sa, nou chita sou li ansanm. Ou pa konprann? E pa. Sa e pa kòmsi E m jis vin mete vokal epi misye met vokal e aprè sa m tande l. Nou met vokal menm jou nan menm studio, nou dakò sou chak sa k pral di nan mizik la, epi nou di e konsa n ap fè l. Sa vle di se yon bagay nou fè l ansanm, nou planifye bro. Ok, ok. Bro, men kounye a, nou ekri lirik yo ansanm? Paske gon kote m prale ki fè m ap vin di w sa. Èske kòmsi ou ekri verse ou, oubyen misye ekri verse li, oubyen nou ekri toulède verse yo ansanm? Mwen ekri verse mwen. Misye ekri. Sa, nou kwaze, n ap spit pou lòt, epi n ap eksplike lòt men poukisa n ap di sa, men poukisa sa di konsa, ou pa konprann. So, li pa t on beef, sa pa t on beef non men, se on istwa nou t ap vin eksplike. Yeah. Paske ou di nan mizik lan, lè misye sòti, e lè misye fin sòti, lè m ap ekri, ou te pran vibe, men e ou ta pral swiv misye, but e lè sa vin gen G shit, ou fè yon lòt, ou fè. E menm jan nan refren misye ekri a, w ap wè kote misye ap di nou se de pawolye. Kote misye ap respè, ou konprann? Kote misye ap di tapi Ayiti ou pa ka konte rekò nou bat. Sa vle di, se yon ta de bagay, se yon konsèp nou fè kote n ap montre nou toulède rekonèt lòt fò, men nou pa t janm ka fonksyone paske nou te gen opozisyon. Ok, ok, ok. Paske sa vle m di w sa, se ke youn nan bagay PIC di m ki pral bay pwoblèm nan, se paske ou te vin mande dwa sou mizik la. E lè w mande dwa sou mizik la, ou di ke fò yo ba w 50 pousan e nan dwa sou mizik la. E misye di ke li te gentan bay yon moun 10 pousan, e 10 pwen, oubyen 10 pousan nan dwa yo. E le fè ke se li menm ki pratikman prèske fè tout bagay. Li pa di li fè tout non. Du genre se li menm ki, ke se swa vin ak beat, studio, e tout bagay konsa. So li pa t santi l fair pou l te ba w 50 pousan. E sa fè m ta renmen misye monte, cause m pa konnen si yon moun gen Bon, gade, bon, m pral di w yon bagay. Si m t ap fè yon mizik a PIC, li pa t ap 50 50, m t ap fè misye peye m feat la, m pa t ap bezwen fè mizik a frè a. M t ap ba l, paske e misye k tcheke m lakay mwen. Pòt mwen frape, kokokoko, misye pa t patnè m deja. Of course, m te konn tande misye, of course. But, pou kokokoko, lè m ouvè pòt la, sa k genyen la bro? M wè misye avèk yon patnè ki patnè m ki patnè l tou. Patnè m nan di misye li konn kay mwen, nou te kwaze nan yon klèb, nou te bay respè nan klèb la, misye te tou wè patnè So, misye vin lakay mwen. Misye di m, lè m mande misye sa k gen la baz. Misye di m, yo, pwojè mizik nou vin pale. Oh, alèz, byenveni men, chita men, ann pale. Epi nan pale, nan pale, nan pale, konesans, pale de bagay, epi nou vin chita sou, bon, yo, ann fè yon EP non baz. M di misye ann fè yon EP. Ok, nou chita sou sa, epi nou di, n ap fè yon EP, n ap pataje tout bagay. Kòm da, ou konprann sa m di w la? Sa vle di ke misye deplase lakay li menm avèk lide pou vin fè. Wi, wi. Li tcheke m. Avèk yon patnè m ki patnè l tou. Ok. Nou planifye epi nou kòmanse pwojè a. Ok, ok. But, lè n t ap kòmanse pwojè a, depi anvan ou pa t gentan, ou pa t gentan di, ou pa t gentan di misye kòman n ap pataje, nou te jis ale. Wi, nou te gentan di sa. Men nou di n ap planifye 50 50, but pou n ka santi nou gon pwojè nan men nou, ann antre nan studio pou n kòmanse avè l, epi lè n kòmanse gon yon 4 grenn mizik, ok, n ap santi nou gon yon pakèt bagay nan men nou, epi n ap kòmanse ka, menm pwomosyon n ap kòmanse ka fè, n ap kòmanse, nou di nou, nou, bon nou te di nou poko menm ap di moun si nou gon EP ansanm, paske nou te vle pou yon 4 pwojè gentan fèt anvan n anonse yon moun ke nou gon EP k ap fèt. Yeah, cause lè w ap wè nan premye kesyon m poze yo, se te sa l te ye. Mwen di w konsa ke, e, yo, nan sa m ta pral fè anvan an, m te di w konsa ke, poukisa e nou pa fè yon pwojè ansanm? Paske lè m tande bagay lan, m di, si se sa l ye, ou te sipoze gen youn, misye gen youn, epi apre sa, e nou fè youn ansanm. M pa konnen sa m te panse l ta pral fè. Epi lè m gade, m wè se yon lòt bagay. So m pa t menm konnen si EP a ta pral fèt. So mwen m panse se yon bagay ki fèt. Paske sa misye di m tou, e sa fè m ta renmen misye monte, misye eksplike m tou, e nou t ap eseye set li up avèk Arbenz, paske Arbenz te okouran tou. Tout okontrè, Arbenz te sipoze la, m pa wè Arbenz. So, Arbenz te okouran de tout pwojè a, kòmsi Arbenz ta pral fè tankou se li menm ki kreye mizik la ansanm, ki fè mizik la ansanm avèk nou. Men Arbenz vin okouran apre tweet li te fè a. E pa avan tweet la. Okontrè se mwen menm ki mete frè a an kontak avèk PIC. Ok. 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 Pa kòmsi depi nan kòmansman pwojè a m te gentan met Arbenz sou men. Se tweet Arbenz vin fè a, m pa konnen, m pa t menm konn lè Arbenz ta pral fè tweet la, e tout moun k ap di m yo, m wè yon tweet Arbenz fè sou ou wi, m di oh sa e love monchè. But misye kòmante, jan misye kòmante a, m di oh! Paske m konn rapè wè. Ok se la nap mete yon bout avan m ale youn nan bagay ke m pa twò renmen fè men silvouplè map mande nou tanpri abòne pataje si nou wè travay la bon ede m kontinye ansanm avèk li paske fòk chanèl la monetize pou m ka jwenn plis espas pou m ka jwenn plis ankourajman pou m fè travay la pou nou nap toujou kenbe w enfòme kèlkeswa sa kap pase a ok la nou la pou politik. Nou la pou mizik, nou la pou tout tandans, se sak fè chanèl la rele konsa. Mwen espere ke nou te kontan e nou te byen enjoy nou avèk ti eksplikasyon sa 4-7 tap bay a Gandhi premye e nou menm tou nou ka kite nan kòmantè a pou nou di kisa nou panse de beef sa, èske PIC gen rezon, ou di mwens èske 4-7 gen rezon, konsa tou nou ka lanse challenge la pou nou di kiyès nou panse kap bat nan beef sa. Ok, a la pwochèn, mèsi anpil.